Madam, mesye, mesye, je dis bonjour ou bonsoir, sa depan de lè ke ou pral tande enfòmasyon sa a ki se Tonton Zoklo News Show pote pou ou. E nou toujou la pou nou kapab fè rechèch, pou nou kapab enfòme w e enfòme w. Nan moman sa a, nou p ap fè plis piblisite, n ap al rantre nan manman enfòmasyon an. Paske nou pote pou ou. E nou genyen Ayiti cheri nou, kote ke nou gen de seri de moun bandi ki pran plas yo pou yo fè Ayiti tounen yon lanfè, pou yo fè Ayiti tounen yon kote bèt mawon rete. Eskize m pou ekspresyon m. Ebyen, nou pote enfòmasyon pou ou. Enfòmasyon ke nou pote pou ou, nou pral lage l nan kòsaj ou. Ann rete la, n ap fè yon ti retounen nan yon sèkenn. Madam, se mesye, nan moman ke nou retounen anfas ou, ke pou n ap toujou anvan sa pou nou moutre w ki sa k ap fè aktyalite la, n ap di w mèsi dèske ou pran ti chèz ba w pou chita pou gade Tonton Zoklo News, enfòmasyon ke m ap pataje ansanm avè w. Nan menm tan m ap di w pa bliye sèl sa w ka fè pou nou. Nou pa mande lajan, nou pa mande anyen, sèl sa, ban nou ti abònman, abòne avèk chanèl la silvouplè. Abòne ak chanèl la silvouplè, fò m mande nou, paske nou menm se moun pa m, se fanmiy mwen nou ye, se nou k moun pa m, si m pa mande nou, m pa gen moun pou m mande ankò. Ebyen nou p ap kanpe tou mòl, tou twòp, nou p ap manke twòp, pase wè la m ap depale kounye a, w ap tande m ap depale, m pa konn se te espanyòl, m pa konn se chinese, m ap depale. Komisè Muscadin e mete dlo ki plen bouch yon bandi ke l t ap chache depi 3 zan, ke yo pa t janm te kapab jwenn li, ebyen jodi an komisè Muscadin plen bouch li. M pral ba w gade pou kont ou, pou w tande komisè Muscadin. Epi aprè sa, ou p ap ka wè tout de imaj non, men w pral wè verite. Jodi a, mwen pote yon enfòmasyon ki si pou ou. Ebyen, m ap di w, se konsa m ta vle a chak pou m pote yon enfòmasyon, epi pou w kontan, pou w chita, pou w gade, pou w wè verite a. Ebyen, ann tande komisè Muscadin. Se Ti Wope. E pakè Miragwàn gen prèske 3 zan n ap chache misye. Misye se youn nan bandi notwa ki opere di kote de Lewogàn, mache Mango. Li opere Miragwàn, fò m di w misye se nèg Miragwàn. Yè swa misye te baradè avèk nèg yo. Maten an li rantre Pòtoprens, l al chache minisyon pou l ranfòse nèg yo. An sòtan li sot Pòtoprens, epi nou fini pa stope misye. Dakò. Kote ou jwenn misye menm? E nou kwaze misye di kote de Kafou Deriso. Ok, nou kwaze misye di kote de Kafou Deriso. Donk, l ap sot chache minisyon pou nèg yo, pou nèg baradè yo k ap frape nan baradè a. Èske ou gen minisyon? Tout minisyon nan men m. Minisyon nan men m. Minisyon 556. M poko konte yo. Men sof ke y ap byen itil mwen, paske m pa t genyen, podyab. M pa t gen. Ou pa t gen zam sou li? Non, negatif. M pa t gen zam nan men misye, men sof ke, ya, misye pa t gen zam sou li, sof ke misye sot pran minisyon yo nan men Pap Padap. Pap Padap la lage misye di kote de Tigwav. Misye pwogrese nan yon lòt machin pou l vin la. Depi Tigwav, nou gen enfòmasyon sou li, nou fini pa pwogrese sou li, sou misye. Ou di misye sot pran minisyon pou yon gang ki ta sanble opere nan zòn Baradè. Misye fè pati gang sa? Wi, misye fè pati de gang nan. Misye fè pati de gang nan, misye byen a nèg yo, misye tou, yè swa, misye te, se youn nan nèg ki te gen manch long nan men l ki t ap tire. Dayè misye se nèg Miragwàn misye ye, tout nèg Miragwàn konn misye. E yè swa se pa de dega nèg sa yo pa fè di kote de Baradè. Moun kouri, yo sezi machin moun, yo sezi motosiklèt moun, yo pran lajan nan men moun, yo ransone moun, nèg yo fè, se pa de dega nèg yo pa fè. Men nou konnen ke Baradè gen pwoblèm pou ou menm la, èske ou ka ba yon bakòp Baradè? M prè pou sa. Sof ke nou deja gen 7 IBMO ki anlè a deja, e Okay deja la. E di moman ou konte, n ap debake anba a. Dayè, nou te gen pwoblèm minisyon, aktyèlman la nou gen minisyon, nou pre. Anviwon konbyen minisyon nou gen? E m pa konte, m pa konte. Èske w panse l te ka nan 1000 oubyen nan 200, 300, 400? Bon, si l pa 1000, li prèske 1000. Si l pa 1000, li prèske 1000. Men yon sèl kay, se yon sèl kay. 556. 756. 556. Ke l sot chache Pòtoprens. Chache Pòtoprens. Ok. Men komisè, ou di w ap sèvi avèk yo. Pandanstan ke gon pakèt kritik yo toujou di ke depi ou fin arete bandi a ou non minisyon nan men l ou pa dwe sèvi ansanm. Non, men m pa genyen. M pa genyen, bon m pa ka al achte. Yo p ap fè m kado. Leta pa ban mwen. Se bon zanmi ki ban mwen. Se polisye ki ban mwen 5 grenn, ki ban mwen 10 grenn. Sa vle di Leta pa ba w minisyon? Bon, Leta poutèt pa l, daprè m li pa genyen. Men a ki gang yo fè yo? Nèg sa yo, se yon gang k ap opere di kote de Baradè. se yon sèten eprèv. Men nan ki zòn katouch sa yo soti? E yo soti Matisan. Eprèv la, nou konnen yo te arete l. Eprèv la te arete, sof ke tribinal premye enstans lan te libere l. Si tribinal la libere li, mwen menm komisè gouvènman m pa gen anyen m ka fè. Paske la lwa di la main levée du juge d'instruction n'est susceptible à aucun recours. E se jenn gason sa k ap bay pwoblèm nan Baradè. Jodi a la, e misye ap bay anpil pwoblèm anba a. Lè m te arete l, yo te di se yon komèsan, se yon antreprenè, se yon òm dafè ke l ye. Men jodi a, men l ap kraze anba a. E ti òpè sa a, a kiyès ou pran l ankò? Sèl li menm? Sèl li menm. Sèl li menm. M pran misye pou kò l. Depi ou pran bandi kounye a la, èske w ap tire? A, m pa konnen. Kesyon bandi a, mesye, fòk gon bagay ki fèt. Se pa yon mo non pou di fòk gon bagay ki fèt. Ay fòk peyi a gon chans. Ou pa t gentan fè l pale, li pa di w anyen? E sa se kesyon dankèt yo ye. Sa pa twò enpòtan si l te pale, si l pa pale, sof ke nou entèsepte misye ap soti di kote de Pòtoprens avèk pit minisyon nan men l pou al ranfòse nèg yo. Jodi a la, misye fini pa absan. Ok. E CG, nou konnen machin ou an pa bon, men èske w ap ka al Baradè avèk machin sa a? Machin nan pa bon, si machin mwen te bon depi yè swa m t ap deja Baradè. Se bagay tout moun nan imigrasyon kapab di w la, talè a la, se pouse m pouse l pou ke m te kapab bagay, paske estati a pa bon. E machin nan pouse w ap pouse l? Bon, popilasyon temwen. Pa gon kote ou p ap dekouraje avèk sa e. Nou p ap dekouraje. Toutotan ke m komisè gouvènman, mwen ankò vivan, ekip mwen an solid, n ap toujou batay a nèg yo. Nou gen mwayen pou nou kale nèg yo. Yo pa janm di w anyen pou machin nan? E bon, Leta jiskaprezan poko janm di anyen. Enfòmasyon di gen 20 machin ki vini pou komisè gouvènman yo, sa gen prèske 2 zan, men m poko janm wè youn. Men sof ke n ap tann. Èske w al avèk minis jistis lan konsènan de machin nan? Bon, daprè menm minis pou tèt pa l, daprè m li pa gen machin pou tèt pa l. Se Leta ki pa achte machin. Nip la, l ap rete yon simtyè pou yo. E fòk tout komisè gouvènman yo pran reskonsablite yo pou yo fè Gran Sid la tounen yon simtyè pou nèg sa yo. Sinon, l ap tounen yon simtyè pou nou. Fòk li simtyè pou yo, pou l pa simtyè pou peyi a, pou l pa simtyè pou popilasyon an. Ou pa pè nèg yo? Non, nou pa pè. Nou pa pè, nou p ap kanpe, nou p ap fè bak. Madam se mesye, lè m ap gade komisè Muscadin, m ap gade ranfò komisè Muscadin ap bay nan komin li an, nan Miragwàn, komisè Muscadin demoutre ke si l te kapab gen 5 kon li, E si komisè Muscadin te menm gen 2 kon komisè Muscadin nan Pòtoprens, daprè sa k ap fèt nan Pòtoprens yo, yo pa t ap fèt. Kote w ap gade moun sa yo la a, ou pral wè, w ap wè yon ti souvni kote ke ki pral demoutre w pral wè kote bandi a blayi atè a. Men an tèm pwòp ke yo pa ka moutre w tout, nan jan ke l ye a, li terib, li gaye sèvèl li. Sa vle di ke ou konnen se pa tout bagay ke n ka moutre w, men w ap wè kote bandi a blayi atè a. Sa vle di ke se konsa pou ta genyen 2, 3, 4, 5 komisè gouvènman ki te kapab ap bay sèvis menm jan komisè Muscadin, lè sa ke ou ta pral wè peyi a ta pral rale yon souf. Mezanmi, ann di yon bagay, bandi sa yo, Se yo k ap fè aktyalite. Se yo k ap fè de se ti malere yo pase mizè. Se yo k ap kidnape. Se yo k ap rele pote 2, 3, 400 mil. Se yo k ap rele, k ap fè tout sòt de bagay. Mezanmi, lè ou gade pou wè vre, ta genyen fason sa, ta gen 2, 3, 4, 5 komisè Muscadin, Ayiti ta pral an souf. Mwen garanti w Ayiti ta prale yon souf. Alòske li menm, avan ke l reyaji, se pèp la ki kontakte l, li gen yon rezo k ap kontakte l, ki ap di l, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl, men tèl moun, men tèl moun, men tèl moun. Sa vle di ke li menm li pa pou kont li. Li genyen pèp la ki avèk li, popilasyon an avèk li. Kèlkanswa kote popilasyon an ta rankontre yon chòche, yon bandi, l ap fè komisè Muscadin konnen, epi pou komisè Muscadin avèk tout gad li yo vin rantre pou yo ba w ti travay pou fè. Paske nou menm Ayisyen, nou vrèman kriminèl laplipa. Paske bandi sa yo, se son dè bandi ki pa gen pitye. Yo pa gen pitye, m pa menm kwè mesye sa yo ta gen pitye pou manman yo. M pa menm kwè mesye sa yo ta gen pitye pou papa yo. Sa vle di ke mesye sa yo se san pitye yo ye. La, komisè Muscadin ap viv avèk yo san pitye. Epi se la kounye a pou nou kapab jwenn yon souf an Ayiti. Se la ke pou nou jwenn yon souf an Ayiti. Paske si ke nou pa fè l konsa pou nou jwenn souf sa an Ayiti, sa vle di ke l ap pwoblèm pou nou. Madam, mesye, mesye, An nou priye pou komisè Muscadin. Paske komisè Muscadin ap chèche yon amelyorasyon, l ap chèche yon souf pou Ayiti. Èske ou menm ou pa kontan? Èske ou pa santi w alèz? Komisè Muscadin ap chèche yon souf pou Ayiti cheri nou an. Kòman w santi w? Kòman w santi w lè w ap tande bagay sa, lè w ap gade bagay sa? E se vre, lè moun nan, lè bandi a kidnape fanmi w lan, èske nou pa t wè kòman nou te tande ke Daniel t ap bay temwanyaj li, kòman bandi yo fè l pase mizè? Men èske si komisè Muscadin ta rankontre avèk bandi sa yo ki te fè Daniel travay sa, èske w konnen yo p ap bwè dlo bouch yo? Y ap bwè dlo bouch yo. Y ap trangle nòmalman. Sa vle di ke se yon bagay konsa ke nou ta bezwen. Mezanmi ban m di nou yon bagay. Ayiti vin fè, bandi Ayiti vin fè Ayiti tounen yon savann raje kote bèt mawon rete. Paske sa k ap pase la yo se tankou m te kapab di w se bèt mawon ki rete la. Lè bèt mawon an pran w li tòde w. Nan moman sa yo mwen nou menm ke kote nou menm ki la ke nou pa pase, nou pa mouri, nou pa pi bon pase moun ki mouri yo. Ebyen sa pou nou fè, se priye n ap priye Bondye pou nou wè si kapab gen yon solisyon. Men fòk nou priye tou pou nou wè si Bondye te kapab fè otorite yo ta plase komisè Muscadin avèk 2, 3, 4, 5 kon li menm. Epi lè sa ke nou ta pral genyen yon souf. Souf sa li t ap bon pou nou kote ke nou t ap viv an pè. Mwen santi ke pandan ke m ap pale ansanm avèk ou la, mwen wè si te gen 5 kon wè komisè Muscadin, komisè Muscadin te fè 6. Lè sa yo mèt te mete 3 Pòtoprens. Nan chak depatman yo te mete youn kon wè komisè Muscadin. Monchè m p ap ba w manti, Ayiti ta pral yon souf byen detèmine. Men èske entènasyonal la pa ta deside tou pou ta bay komisè Muscadin yon ranfò, kote ke pou nou ta mande gwo otorite yo pou yo ta bay komisè Muscadin èd, pou komisè Muscadin ta plase de seri de moun ki kon li menm, komisè ki kon li menm nan chak depatman. Lè sa bandi t ap on ti jan diminye an Ayiti. Paske se nou menm ki pou jere tèt nou. Paske Tonton Sam di w li menm li p ap antre nan biznis nou. Se nou k pou jere tèt nou. Sa vle di ke si nou pa chèche mwayen pou nou jere tèt nou, nou nan woulo. E whatever jan l ye a, nou sipoze make sure chèche yon jan ke pou nou jere tèt nou. Pou nou retire bandi sou moun. Bandi ka bandi ka toujou bandi wi, men fò bandi ta kapab respekte lavi moun. Pa abuse, pa fè moun mal, pa kidnape moun pou ap bat li ou mande lajan w ap bat li ankò. W ap bat li. Fò nou ta gen fò nou ta gen yon amelyorasyon nan bagay sa a. Paske mwen menm kote m ap pale la a, se tankou m te kapab wè Ayiti ta dwe gen plizyè komisè Muscadin. E komisè Muscadin ou mèt fè rès fòk li jwenn yon chans kote ke pou Bondye mete nan men l pou l gen yon machin. Leta ta sipoze bay komisè Muscadin yon machin. Kote ke komisè Muscadin ap fè travay sa, machin li ap an pàn nan tout wout. Mezanmi sa sanble, kisa sa sanble? Sa fè sanblan, sa fè sanblan mezanmi, sa fè sanblan kote Ayiti pa yon peyi. M pa konnen kisa w wè, men pou mwen menm kisa m ap gade? Ayiti pa yon peyi, kote ke komisè Muscadin ap fè bon travay sa a, epi pou yo kite machin li se pouse pou l ap pouse l nan wout. Sa m pa ka konprann bagay sa. Se la pou wè gang sa yo gen yon rezo. E tandiske gang ap woule machin nou new machin, machin nèf. Gang ap woule. Epi komisè Muscadin menm ki se yon komisè, li pa kapab woule yon machin. A vle di machin l ap woule a se pou l ap koupe nan tout wout. Men m ap rele avèk tout otorite yo, kisa nou ta dwa fè? Fè travay nou. Pran men nou. Si komisè a la l ap bay sèvis konsa, l ap mande chans pou Ayiti, l ap mande kote ke pou Ayiti gen lapè avèk dè bandi. Men poukisa tou ke nou pa mete yon machin nan men l? Èske leta pa gen machin? Chak komisè ta dwe gen machin pa yo. Kiyès k ap dirije Ayiti menm? Se la pou wè Ariel Henry, Ariel Henry se li k mèt gang yo. A chak gang gen bèl machin, Men poukisa komisè Muscadin avèk lòt komisè, chak komisè nan depatman Ayiti ta sipoze gon machin pwisan nan men yo a tan sa ki se yon tan ki se yon tan ki vrèman pwoblèm, ki se yon tan bandi ap fè aktyalite. Se moman kounye a pou nou ta mete moun chak komisè nan depatman ta sipoze gen yon machin nèf. Gen yon machin pwisan. Men poukisa Ayiti pa fè l? Poukisa moun ki an tèt gouvènman ki se Ariel Henry, poukisa l pa wè sa? Sa w konnen k fè l pa fè l? Paske li se bandi l ye. Mwen m ap di l. M pa ta di l non, men fò m di l. Paske jan bandi yo fè l la, ou te ka tande yo di moun nan di ke yo kidnape l, yo ba l manje, yo ba l bwè, li de, lavi miyò pase byen, yo lage l men li depanse yon voum kòb. Mezanmi yo boule pla men moun nan. Yo met dife sou li. Yo bat li 3 fwa pa jou. Tout tan lajan ap vini, lajan pou kò fin kont baton. Sa se yon doub peche. Sa se yon doub peche. Alòske, pou komisè k ap bay sèvis, komisè de gouvènman, pa kapab gen yon bon machin, e tandiske gen machin nan men bandi. Men èske nou pa gen yon demach ke nou ka fè, yon demand nou ka fè avèk Ariel Henry ki se tèt bandi yo? Èske nou pa ka fè yon demach avèk Ariel Henry ki se tèt bandi yo? Ariel Henry ta wè kanmenm fò chèf yo, nèg ki renmen Ayiti yo, nèg ki ta vle dyaspora antre nan peyi an. Gen nèg ki vle Ayiti, dyaspora antre nan peyi a la wi. Lè n ap gade Ayiti la a, Gen nèg, gen chèf la menm ki vle ke pou dyaspora antre nan peyi a. Men Ariel Henry, li pa kyè. Paske Ariel Henry, se, fòk nou tande ke Vitelhomme te di sa. Ariel Henry, e chèf polis la.